Abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout dènye epizòd yo. Pran responsablite w. Ok? Fin pale konsa. Yes, pran responsablite w. Jere bagay yo byen. Dayè, ou avè m pandan kèlke ane, ou wè jan m fonksyone deja. Pakèt kòb. Ay, pratikman ou t avè m laba, ou ta pa. Ay, swa swa vin men men yo check in men. Ay, dwa bo rèl konsa la frè. La m tou ba. Bon, difisilman, pran nouvèl. Mwen pa kontan non. Ebyen, y ap oblije aksepte, paske m fin pale mwen menm. Yeah, pran responsablite w, epi jere bagay yo byen. Mwen m di w sa ankò. Mwens ti jès, on nèg ou fè on erè, fè m wè tèt li sou tab la la m ap manje a fouchèt. Deja, wi. Depi l kapab, bòs la. Enben pa chalè, depi l kapab. O, m renmen slogan sa. Antouka, fè atansyon. Eskize m sa. Difisil m pale w. Oh, on lòd ou pase m la, frè. Chèf pale difisil. Si jounen jodi a, ou fè yon seri de bagay, popilasyon an, avèk tout moun k ap gade w, pral panse se mal. E se pa mal. Paske, w ap viv nan yon peyi kote pa gen moun ki epanye. Men, kòlèg la, misye pwopoze m. Jan m ap gade m la, èske mwen menm m ap ka afwonte sa misye di? Lè m ap gade m, On ti inosan tankou m pou m ta antre nan bandi. Men si m antre nan bandi, tout sa e fòt manman m. Difisil, dayè m bòs, m chèf. M di yon bagay, m siyen dèyè l. Epi tout sa k pa kontan, fè sa n deside fè a. M pa kontan bòs la. Ebyen, ki repons w ap bay nèg la? Pa ka chichite l. Dada konnen nèg la chèf kounya. Ok difisil. A m santi se sèl ou k pa kontan la. E pa sa non, misye pa madanm mwen m pa ka chouchoute l. Pou mwen menm, on jèn chaje avni tankou m, pou se bandi, pou zanmi ap pwopoze m. Ebyen chèf li ye kounya la. Sipoze bay nèg la grad li. E li k ap pase nou lòd. Sa l di se sa. Chèf pran responsablite w ok apre de jodi a. Ou fin pale bòs la. E madam nan fè m konnen kay la pa gen pwoblèm dlo, pa gen pwoblèm manje, se pwoblèm lajan. Kyèt, Bondye, sa m ta fè? Ban m plan non. Ban m plan, mwen m ap egzekite. Kyèt mesye. Bagay yo parèt twoub devan m la. Paske m pa t fèt pou sa. Pou jounen jodi a, sikonstans ta fè m antre nan bandi. Sa m pral fè? Ebyen mesye, lage nou an. Ok? E sa m te bezwen di nou, e sa k fè m te rele nou. Degaje nou nan, lage nou. Jwe pye nou mesye, jwe pye nou, jwe pye nou. Ok bòs la, respè bòs la. Pa gen pwoblèm, jwe pye nou, jwe pye nou. E jan m wè bagay yo ye la, m pa gen lechwa non. M pa gen lechwa paske m pa vle tounen lari ankò. Si m pa bay kòb nan kay la, madam nan ap mete m deyò. Mwen m pa gen lechwa. Sa madam nan vle a e li k ap pase. Dayè madam nan ki mèt kay li. Bon, dat m ap tann ti gason sa la. Poukisa l poko janm vini? Kisa l ap regle konsa? Ti gason sa pa janm p ap fè moun fè reta. Oh! Prèske gen 30 minit depi m kanpe pye m fè m mal, m sanble ale. Ouf, sa fè m mal. Mezanmi, bagay mwen an. Mwen m kòmanse sispèk ke mwen m k ap pran kòb yo, genlè fò m fè yon ralenti. Si m te konn pran 100, m ap pran 50. M sispèk ti gason sa ka fè dwèt mwen pi long ke zong mwen. Fò m ralenti sou bagay sa. Ban m di w yon bagay konsa. M konn sa ka deranje w. Ann prale. Ou konn ki nèg m ye deja. Yeah. Ay di mwen anndan baz la gen ti sousou k ap fèt bagay. Non, nan tout baz w ap jwenn sa. E yo pou pridan. E yo pou pridan. Ok, e yo pou toujou sou men w. M toujou sou men bòs la. Mwen menm nèg sa yo pa ka fè m anyen non mwen menm. Mwen y ap pale bagay, m chwazi w, mwen y ap pale bagay sa yo. Mwen m di yo mwen m p ap retounen sou desizyon m. Ou fin pale. Yeah. Antouka, jere may ou frè. Jere may ou. Jere may ou, pran responsablite w. Ou se dezyèm chèf. Ok? Epi ban m di w yon bagay tou. Met nèg yo sou men yo. Fè yo konprann jan pou yo pale avè w. Epi tou, yo pa ka rele w nenpòt ki jan. La w se yon chèf. Yon chèf konfime. Ok Dodji. Depi w fin pale, e pran bay ye. Kale bouda w. Men bòs la, m te yo. Kale bouda w chèf. Sa ki mal la, bò pa la, mwen m p ap doute sou pyès moun ke mwen menm. Kidonk, fò m evite. Epi ti gason sa tou, li pa ka, li pa respekte yon bòs. Se mwen k bòs li, m ap ba l lajan, l ap fè reta. Nou pral yon kote, li rete l ap yap yap mache tankou ti fanm. Ouf, si m antre m nan bagay sa pa gen dlo k ap lave m. Se la pou e pa bo k kite pwoblèm nan. Sa w tande a la, m pral monte yon lesyèl valo. Tikèt, m ap oblije ale. Sa tou m pral gade m wè si m wè l lakay li ase. Fò m veye sa. Chèf! Ale, sa gen? Ann fè yon bagay la. Sa k fè m wont? M konnen w pa fè m wont. Sa gen lontan. Se Michel. Ah, mwen. Ou pita alèz, ou pita alèz mwen. Ay bro se Michel la. Se ou k Dodji a? Mwen konn ba yo deja men. Yo pale m de ou, yo di m se ou ki dezyèm chèf. Yeah. Asa, kòman sa ye? Monchè, ou konnen ou pa gen anpil tan nan baz la. Mwen fèk entegre baz la la bagay. Gen de prensip ou pa konnen. A di jan anndan ap fonksyone a, gen de bagay ou pa konnen paske ou fèk parèt ti jwè. On gran jwè ye, lè m di ti jwè a, eskize m. On fason de pale. Monchè Fewòs, m ta renmen konn enpe de ou menm. Ah, ok. Bon, se yon bagay ki trè senp. Anpe de mwen pa difisil. Se jis fewòs. M se yon nèg ki sibi anpil men. Men tou, zam mwen ban m anpil bagay. Se jan w wè m te di nou nan prezantasyon an men, m se yon nèg kòmsi ki saj tankou mouton men depi tanperaman l depi w wè van vire, tout moun bay van ba l. On nèg konsa m ye. A di depi w wè Fewòs te sòti nan yon misyon, Fewòs p ap dòmi deyò men. Konn sa m di w? M di, oparavan men. Non manman m ban mwen se Òki men. Non m jwenn laj de nesans mwen se Rocky. But, a laj de 6 an, apre m te fin al agrese yon nèg nan yon machin, bagay sa yo te vin ban m yon anvlòp, lè m verifye m wè l yon nèg vini met ladan l. Epi se lè sa nou kòmanse. Lè pou Feròs gen 10 an, Feròs te kòmanse ap fè antèn. Feròs pase anpil mizè a di pou wè non vin la. Ap anpil krim. A di si w wè Feròs la, m se yon nèg kòmsi mwen menm avè l isi fè nou gon gwo alyans wi. A di pa panse Feròs la ansanm avè w la, m ka chita la, se kòmsi m te chita nan lanfè. Mwen m se yon nèg ki gen kè sansib anpil paske depi w anvi mouri ou mèt tcheke m. M ap rann ou sèvis sa. Se jis men, m pa rekonèt, wè depatman sa la, m pa rekonèt de moun la. Dènyèman m te fon, m te vin fon kou, men eto mond m te rive. Bon ale m rele m li di m Feròs fò w vin la bagay sa yo, m chwazi vini. Talè a m anndan la m ap reflechi paske si yo voye m nan yon misyon la, menm fanm gwo vant ap pran bal. Paske m pa rekonèt okenn moun la. Epi tou, fò ou menm tou fò m ta gon alyans avè w, se ou k dezyèm chèf. An pasan, chofè nou genyen an, èske l fò anpil? M pa ka di misye bon non, men si gon bagay ki plis ke bon, se sa misye ye. Paske misye se inik nèg. Depi wè m sot avè l nan misyon, tout bagay toujou pase swa. Toutotan nèg la pa ban m dezòd, m toujou ap byen fonksyone, toujou ap ban m bon kout volan, m bay 10. Non, se sa. Madam, M konsyan ke ou vin anvan m, men madam, m pase nan wout sa. M mache anpil wi madam. Bon, m vin jwenn yon bon pwochen ki gon yas. Kounye a li lage m, li lage m la. Kounye a m rive. Bon madam, e kot Mia? Mia la wi, Mia ap dòmi. Li anndan an, l ap dòmi. Epi tou, ban m tou di w sa. Ou wè m chanje kay lòt bò a? Se paske m estime zòn nan vin gen twòp bandi. E sa k fè m chanje. Kòm m te gentan pale avè w depi lòt bò a deja, m panse w konnen tout bagay, tout prensip yo. Kay la pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm dlo, se pwoblèm lajan kay la gen. M te di w sa lòt bò a, se toujou menm bagay. Ou byen di w chèf, Feyos pa gen anpil tan devan. Kwè si m pa twonpe m 1. Baz la se dènye grenn. Bon, Feyos pa yonn nan grenn yo. Feyos vin ede nou nan yon misyon. Men lè m ap imajine trètman an, m pa renmen trètman an. Kote n rete la ankò, m pa renmen. M ap ede nou goumen pou nou sòti la. Bon madam ou te gentan dim tout bagay men madam lè wap pale de kòb bon madam ou wè m poko gen kòb m panse m panse de de jou an jou kòm kay sa la e anndan vil la ye nèt m panse m ka jwenn yon ti degaje nan nan zòn sa madam. Sa konseye w antre nan bandi? Monchè, bandi nan se yon bagay ki grav. Se yon bagay ki konplike. Antre m nan bandi. Se pa nou ki ta vle sa. Men ou konn jan bagay yo ye. Gen bagay yo rele sikonstans. A di otomatikman sa vin anfas ou menm, ou vin pa gen lechwa. Paske imajine w, depi a laj de 7 an, manman m mouri. Papa menm, misye lage m sèlman banbòch. Se nan lari a m te ye, siye machin. Fè tout sa, tout sa w konnen ki pa bon. Se swa m te jwenn nan lari a. Bòs mwen, sa fè son nèg m ba anpil respè. Si w wè m ka la jodi a, se gras a misye. Kòm m tande sa w di a, men, m te gentan pale avè w deja. Ou wè la, ou vin la. Depi demen, si Dye vle, ou pa chèche yon bagay pou w fè, m garanti w se w ap vini, ou sòti, ou vini, ou jwenn ti pakèt ou a deyò a, paske m p ap ka sipòte w. Fè nèg yo rele se swa, se inik bòs, e se dènye bòs. M konsidere kòm papa m. Kòm frè m, kòm fanmi m. Se sa k fè m anndan an la. Entèvansyon sa. Chè m tande w men. Jan de sitiyasyon sa yo m fè fas ansanm avè yo chak jou. E se si e pa sèl Ayiti m fè fas ansanm avè yo. M kwaze yo nan divès peyi kote m frape deja, al nan misyon. Ok, m menm jwenn nèg ki fini inivèsite ki nan jan de ka sa yo menm. Ou ta sipoze yon bad ki mechan anpil menn. Paske ou wè lè yon nèg chwazi inikman rete konsa l alèz li kenbe zam. Nèg sa gen tèt pou l reflechi anpil. Konnen deja m pa moun isi. Deja m ap degaje m nan lari a pou m soti, pou m degaje m, pou m jwenn sa m jwenn. Ou wè mwen menm, m pa janm prete sou nèg fasil. Ou konn poukisa? Nivo edikasyon m twò ba. Depi nivo edikasyon w trè trè ba, ou pa gen chans pou w ap metrize. Depi nivo edikasyon nèg la wo, li ka prete sou ou, li metrize, epi l antre zam li ankò. Paske tèt li, li gen sèvo menm. Men mwen m pa konsa menm. A di, si w wè m fewòs konn li menm. Pa entelijans fewòs konn li menm. Men m pa regrèt menm. Paske geto a fè tout bagay ansanm avè m. Nan krim, pa gen filozòf pase m menm. Konsa m tou la menm. E karyè m bèl anpil menm. Paske m p ap ba w manti menm. Gen anpil bagay ou wè m gen nan lavi menm. Tout sa ou wè k rive se pa pou byen pou mal. Men sèl konsèy m te ka pote pou ou menm, m ap pote l pou chak grenn sòlda menm. Ou wè alye m, se se bòs ou. Men m pa kwè w pa fè konfyans. Wè mwen menm k ap bwè ansanm avè w a. Paske gon kou w ap fè. Ou ka rate kou a, sa domine m epi m fiziye w. Depi lajan an kote, ou ka toujou bay nèg la respè. An pasan menm, m ap di w sa menm. Bwè kòb ou menm. Pa gaspiye konsa. Pran kòb ou ekonomize, pa tèlman varye nan ti bouzen menm. Pase tout tan w gaspiye nan jenès ou menm, w pral peye nan granmoun ou menm. Antouka chèf, m te kontan pale ansanm avè w. M pral benyen. M panse m ka fè yon ti vire. W ap la? Chè la m poze m la. Cheri sa m di w men. Pa fè okenn moun konfyans men. Epi kòb ou ekonomize kòb ou men. Tout tan w pèdi nan jenès ou men. W ap peye l nan vyeyès ou men. Se sa m di w men. Chèf, pita, fò w la. Bon se m ap la. Epi nou mèt defini plan yo. Fewòs ak bout. Fin pale. Shit! Dat m kanpe la menm bon sa poko ka rive sou mwen. Yo, sa genyen piti? Oh, bon sa. Piti ou bezwen pale avè mwen wi. Sa genyen chèf? M toujou pale avè w. Ok. Toujou pale avè w. Pa gen pwoblèm non. A e pou sa m la. Sa w bezwen menm? Ou bezwen lajan? Pa sa bòs la. M bezwen sa tou. M bezwen sa tou men yon lòt bagay pou yon lòt rezon m fè w vin la. Mwen la bòs ou non. Wè pou respè m gen pou ou bòs la. Sa fè m pa t fè de dosye a yo. Lè m wè lòt ap bay Didji dezyèm chèf la. Kisa w rele deblozay? Kisa ou rele deblozay? Wè sa poko fin pale non. Non, m tande w ap pale de deblozay, sa k fè w pa t fè deblozay? Ki de Pandan m la a oubyen? M di w sa deja bòs la, e pou respè m gen pou ou, e bòs mwen w ye, ki fè m tanpere. Kòmsi kantite kòb m te konn ba ou, w ap jwenn li ankò. E pa sa non, afè m lòt ti jwè sou tèt mwen an, e sèl ou ki gen dwa sou tèt mwen. Chèf, ban m di w yon bagay. W ap tande m? M ap tande w, bòs la. Kèlkeswa baz li te ye a, w ap toujou jwenn sa. W ap toujou jwenn li gen yonn ki dezyèm chèf, gen yonn ki nan do bòs la kanmenm. Men pa misye. Men se yonn nan nou pou n chwazi. Se yonn pou n chwazi. Èske nou tout ka nan do m yon sèl kou? E sa k pa nan sans mwen li chwazi bòs la. Men, ban m di w, kòman se mwen ki fè chwa m. Se ou te, enben, ban m di w, se menm jan m te gen dwa chwazi w epi yon lòt pa dakò. Men se mwen ki fè chwa m. Si se ou m t ap mande pou fè chwa mwen, ou te gen dwa pran yonn epi lòt nèg yo pa t dakò. Men m fè chwa m, mèt. Poukisa w pa t chwazi m mwen menm? Yo, m fè chwa m, se sa m di w. M chwazi, se menm jan tou m te ka chwazi w tou. Ok? Ou gen plis konfyans nan misye ke mwen. Bon, wè antouka m fè yon chwa, mèt. Sa k pase? Men m fè l, m fè l nèt. Ti dodji sou tèt mwen. Men antouka, m panse ke se yon lòt bagay ki pi grav, m panse se kòb ou te bezwen, paske m konnen w renmen ti fanm ou anpil, ou gen dwa anvi al kraze yon pisin la, m panse pou sa w rele m nan, men si e pou sa frè m, depi w wè m, ou konnen m deja. Dayè w ap travay avè m lontan menn. Ou konnen mwen depi w wè m pran yon desizyon, li kòmsi m kanpe dèyè l. M pa ka retounen sou sa ankò menm. Se yonn nan nou pou m chwazi. Pa ka gen fristraksyon mesye, se menm travay la l ye. Kisa l ye ankò? Toujou gen menm respè a. E konsa l ye. Se menm respè n te gen pou mwen an, n genyen l pou nèg la. Fè chwa a bay pwoblèm men. Sa k pase menm? Mesye fò n jere bagay yo byen. Fò n fè bagay yo pa gen dezòd. N ap jere sa, n ap jere sa. Kòm e chwa w fè, n ap jere l. Non men jan w di n ap jere sa, se kòmsi w gen yon ide. Oh, e pa sa w di bon sa, n ap di pou n gen respè pou misye, n ap genyen l bon sa. E vwala, e sa l ye. Jimmy toujou gen menm defo a wi menn. E pa mete w kanpe la menn depi men. Men gentan 4 è wi menn. E pa mete w kanpe la pou yon bagay menn. Se pa patnè m ye misye ye papa nou nan kraze menn. M fè misye peye sa li fè a. Pa fè m kanpe la fè sèk dat. Bon. Ok, patnè a te fè m yon derespektan nan baz la. M ap fè misye peye frekansite. Kounye a la m gen tout dwa, m gen tout otorite m la. M vin di w mesye. Nou gon ide. Sa k pase menm? M di w sa deja bòs la, m pa gen pyès ide. Enben sa k pase menm? M di m gen respè pou misye, m di w sa deja bòs la, m p ap fè pleonas. M ap jere sa, n ap jere sa bòs la. Monchè, ou konn sa k pase? M ap tande w wi bòs la. Frè m, m ap tann ou nan biwo m. Ou wè sa m di w lan pou m lage yon ti bagay nan men w. Pase depi nou menm depi nou razè, nou mande anraje nou menm. Nou pa vle wè, nou pa vle wè sòlda parèy nou. An moun di sa, bat lè m razè pi mal la pou misye pa tonbe anba men m tou. Enben, pa chofe. Antouka, ou konnen mwen m pa ka kanpe anpil nan lari frè m. E moun sible nou ye. Enben, m ap tann ou nan biwo m. Enben ok bòs la, m ap tcheke w. Enben pa chalè frè m. M ap ba w bri, yeah. Yeah chèf. M ap jere sa, m ap jere sa, pa gen pwoblèm. E sa, se sa m ap jere sou de ti chèz. M ap met nèg, m ap met de twa nèg sou kou epi m jere sa. Fè kaka. Lè m bay vin lèd pou nèg la. Ah! Se te gwo nèg, bon patnè m dezyèm chèf, ta kraze! Patnè m dezyèm, oh! Men, bon m di w baz, veye pye w, paske gen anpil nèg ki rayi w anndan. Nèg rayi m de, yo, di gason ban m di w yon bagay. Nèg la rayi m, nèg la pa ka wè m, nèg la pa ka tire m, nèg la pa ka fè m wè l. E mwen li ye. Dayè, m gentan konnen anndan m gen klan m. Nèg yo gen ti klan pa yo, m gen ti klan pa m. Ou dèyè m, m gon pakèt nèg avè m. Men kote sou. So, m anndan, m gentan konnen gon pakèt nèg anndan k rayi m. Nenpòt nèg wè, eseye dèyè teke pye m. Met, met, fè flush twalèt mwen, flush twalèt. Gade se. Mete figi atè. Pa nan rans. Mete figi atè. Yo, wè ban m di w, m tèlman kontan, wè. Lè gran bòs la di, mesye, m pral chwazi yon nèg pou dezyèm bòs. Kounya kè m, gade, kè m an penpan. M panse se lòt ti vagabon mwen chwazi. Lè m tande yo di Dodo, gade. Misye manke konpetan pou sa mwen. Yo, lè m tande yo di Dodji, frè m. Bòdè. Yo, men, sèl sa m di w, m ap veye pou ou, men ou menm veye pou tèt ou. Paske, ou wè lè gen rayisman yon kote, ou wè lè gen rayisman yon kote, se bagay pou pi, pou plis fè pridan ladan l wi. Yon konplo misye fè mesye oh Kòmsi bon men nan riyèl 11 lan menn epi Dodji pa janm vini menn Gad yon zen Yon korido konsa menn yon bann ti kach kouch menn. Non banm di w yon bagay, wè pa bò isit se nou ki fè lalwa e se nou ki dikte lè choz. Wè misye ti vakabon an bagay misye tou ap pran pòz otorite anndan an. Mwen pa janm di misye anyen. Misye fè m yon dènye derespektan men. M pa di misye anyen m just poze m tankou se yon ti tòti. M ap pase ti pa ti pa. M ap fè tèt misye. Men, fò n fè yon plan. Fò n ta fè yon plan paske ban m di w, se vo dezyèm chèf. Men, si nèg la pa fè w anyen tankou pou bòs sa pa wè M ap akize, ban m di w yon bagay. Wè m gentan gen plan an la. Wè misye, m gen otorite. Depi m di misye agoch, agoch. Adwat, adwat. Ah misye ap banm dezòd. Gwo dezòd misye ap ban mwen. Misye gen figi lari genlè misye pa fè game non menn. Gad yon koze menn. Yon korido sible konsa mesye e misye pa janm ka vini menn. Oh. se mwen k ap dikte lè choz. Dèyè w dèyè m la. Pase gwo derespektan pou yon nèg fò anndan klou, nèg sa ka tire w. M pa t gen ide sa non. Men misye ap mal aji avè m, misye ap mal pale. Pou misye, misye fin panse se li k tè a syèl la. E mwen menm. Mwen m la, ou mèt konte sou mwen. Wè nenpòt, wè nenpòt plan ou fè pou elimine misye, m la. M la avè w. Nenpòt plan ou fè, m la. Paske patnè m ou ye, m pa ka kite nèg ap derespekte w. Ou konprann sa m di w lan? E se ou k dezyèm chèf. Donk, ou dezyèm chèf, m dezyèm chèf tou. Ou fin pale ti frè. Rèd, rèd, rèd. Ebyen, chè m ba w fon wè maten an la. Chè, men mwen menm la, yon ti bòz m pral achte la. N ap rive ansanm. N ap rive ansanm. Èske w te pase nan riyèl 11 anba a? Wè nèg yo sou sòl la. Se depi lè m wè kòmanse takse nèg yo, n ap pase, w ap pase avè m anba a. Depi m gentan wè ti vakabon k tou ap fè derespektan avè m anba a, depi misye gentan fè dil sou lari a, m ap pran tout sa k sou misye nèt. Tout ti kòb li gentan ranmase, m ap pran tout. Epi lè se ben fè frekan, epi n ap tou gon kote pou n ale. Ey ti jwè, w ap pase w ap fistre, sa k genyen?